Kote elèv ki pa gen memwa yo? Si w gen yon gran paran ki gen 65 ane a kontinye, resèt sa a ap fè l byen. Aprè, w a ban m nouvèl. Men sa w ap fè. W ap pran kèk grenn sitwon. Lave sitwon an epi fann li an divès moso. Aprè, konplete li avèk yon sèl grenn kawòt. Pran kawòt la, lave li. Si toutfwa ou pa gen kawòt, ou konn sa pou fè. Ale lakay vwazen an, vide. Pa fè kòmantè w long. Lè ou fin prepare sitwon avèk kawòt la, mete li bouyi nan yon ti dlo cho. Pa mete li bouyi nan dlo frèt souple. Pran nòt sa byen. Kite li bouyi anviwon 10 minit a kontinye. Sa vle di ou ka kite li dire 15 minit si ou vle menm. Tout sa w bezwen se pou li byen kwit. Vide li nan yon po. Si ou pa gen po, m pap pale ale lakay vwazen an. Kounya, ou pral vide li nan yon tas. Kòman ou pral konsome li? Fè li on fwa chak jou diran yon semèn. Apre, vide yon ti siwo myèl ladan l. Bwase. Epi konsome l. W a.